Lanmò Mika se plis Bondye ki deside l ap delivre Mika de tout doulè ke l te genyen sou tè a, tout doulè ke l te genyen pou peyi l, pou fanmi l, pou tout mizè ke Mika pase, ke moun fè l pase sou entènèt la. Li di ke pitit li te gen ase, donk li libere l. Bonswa tout moun, sa k ap fèt? Byenveni sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV. Nou toujou konnen se yon reyèl plezi mwen menm pou m toujou ansanm avè nou nan chak nouvèl videyo ke m ap prezante nou. Donk, aswè a, nan nouvèl videyo sa, nou pral pale de Madan Mikaben. Donk, Madan Mikaben, gen yon fanatik ki poze l kesyon, ki mande l kòman li arive fè pou l toujou kontinye a kwè nan Bondye aprè lanmò trajedi nou konnen ki te pase 15 oktòb 2022 an, ki se lanmò Mikaben. Donk, Vanessa li menm te reponn trè saj kòm elle est bien évidemment, li te fè l konnen ke si nou pa kwè nan Bondye, nan kiyès pou nou kwè? Donk, m pral kite nou dekouvri videyo a, m p ap ba nou twòp detay ladan l, n ap kapab fè pwòp opinyon pa nou. Donk, pou moun ki toujou ap kritike Vanessa k ap pale anglè, donk li fè l an de vèsyon, an kreyòl e an anglè. Donk, pou moun ki trè alèz nan kreyòl yo, n ap balanse premye pati an kreyòl, e pou moun ki trè alèz tou an anglè yo, nou kapab toujou kontinye gade videyo sa pou nou kapab konprann plis bagay an detay, paske gen moun ki plis alèz nan kreyòl la e genyen tou ki pa tèlman alèz nan anglè a. Donk, Vanessa li menm li toujou pi alèz nan anglè l paske li fèt laba, donk anglè a li metrize l pi byen ke kreyòl la. Donk, nou pral envite w vin gade videyo sa ansanm avè nou. Donk, pa bliye enteraji nan kòmantè pou nou di sa n panse. Pa bliye like videyo sa, pataje l ak yon zanmi e yon fanmi. E pa bliye nou te sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV. A la pwochèn. Enben, se sa yo rele lafwa. Se lè ou ka kwè menm lè ou pa konprann yon bagay. M pa vrèman konprann poukisa Bondye ap kite m pase moman sa nan lavi m, poukisa li kite mwen gen doulè sa, oubyen pou pitit mwen yo soufri doulè sa, pou yo pèdi papa yo. Men mwen gon bagay ke m konnen se si, se ke lanmò Mika pa t gen okenn rapò avèk mwen, li pa t gen anyen pou l wè avè m. Lanmò Mika se plis Bondye ki deside l ap delivre Mika de tout doulè ke l te genyen sou tè a, tout doulè ke l te genyen pou peyi l, pou fanmi l, pou tout mizè ke Mika pase, ke moun fè l pase sou entènèt la. Li di ke pitit li te gen ase, donk li libere l. Imajine w, ou mouri pandan ke w ap fè sa w renmen le plus au monde. Ou mouri nan yon moman de ekstaz, ou mouri avèk yon sourire sou lèv ou. Sa se yon gras Bondye fè w. Mika mouri un homme heureux, nan yon moman heureux. M pa konnen ki lè m ap mouri ni kijan m ap mouri. M sèlman priye Bondye pou chagren sa pa touye m. Men si Bondye kontinye fè m gras, m swete ke lè m mouri, mwen mouri san doulè, mwen mouri avèk yon sourire sou lèv mwen tou. Mwen mouri san m pa konnen. San m pa konnen. That's a good way to go. Happy. But d'autant plus, nenpòt ki moun ki konnen m depi lontan ap toujou konnen ke m te toujou vle gen yon fwaye, m te toujou vle pran san m pou m chwazi kiyès ki pou papa pitit mwen. E Bondye te ka pran Mika nenpòt ki lè, nenpòt ki lè, men mwen si ke Bondye te kite Mika sou tè sa pou li kapab kontre avèk mwen, pou nou te kapab fonde ti fwaye nou, pou pitit mwen yo te ka la. Pitit mwen yo se pi gwo benediksyon ke m genyen. E Bondye te renmen m ase pou l te tann, pou l te tann pou pitit li antre lakay li, men anvan pou pitit li antre, pou l te kite ti zanj sa yo pou mwen, you know. M gen de medam mwen yo, m gen Gaby. Kounye a m gen manman Gaby. Ou konprann? Bondye fè m gras anpil, Bondye renmen m. Paske Bondye rasire l ke anvan ke l rele Mika, li ban m pi bon papa m te ka espere genyen pou pitit mwen yo. Sa a se yon Bondye ki fidèl. Se yon Bondye ki renmen m. Mika pa t pafè. Pèsonn pa pafè. Men Mika t on bon mari e li t on trè bon papa. Li te pafè pou mwen. E Bondye te pran pasyans, Bondye tann 41 an anvan ke l resi rele pitit li. Jis pou m kapab gen ti moman de bonè sa yo. Pou m te kapab gen de bèl pitit mwen yo. Pou m te kapab vin eritye Gaby. m p ap fè kòmsi ke bagay yo pa difisil, yo pa di. Yo di. An reyalite, yo trè di. Men m konnen Bondye renmen m. Jodi a fè 8 mwa depi ke Mika ale. Yè swa m reve n ap bay blag, n ap amize nou ak timoun yo. Men nan rèv la m pa janm remake Mika mouri. Lè m leve maten an 6 è, m voye bra m pou m pase bò ren li, m pa jwenn li. M jwenn 2 bèl timoun mwen yo sou kabann nan avèk mwen. Lè m reyalize ke Mika pa la, Mika mouri, se kòmsi l te fèk mouri ankò. Se yon doulè ki vrèman atwòs, m pa ta swete sa pou pèsonn. But, m konnen ke Bondye fidèl e lè m priye, m pa priye pou fòs, m priye pou pè despri, m priye pou konpasyon, mwen priye pou amou, amou Bondye a vlope m, pou gras li desann sou mwen. Well, this is what you call faith. You know, it's being able to believe in something without even understanding it. I don't really know why God is letting me go through this particular period in my life. But one thing I know for sure is that Mika's death had absolutely nothing to do with me. Nothing. I think God decided, you know what? He's gonna liberate him from all of his suffering on this earth, all the pain he was experiencing for his country, his family, all of the struggles he went through, all the talk on social media, all the hurtful things people say, you know. And God just decided, you know what, you're worth it, and I'm gonna save you from all that. Imagine dying doing something you absolutely love. You know, you die in a moment of ecstasy with a smile on your face. That right there, that's God's grace. You know, Mika died a very happy man. He died with a smile on his face. I don't know when or how I'm gonna die. I pray to God that this grief doesn't kill me, and that maybe God will favor me enough to let me die a happy person with a smile on my face, just like Mika did. You know, everybody who's known me for a while knows that I always wanted a family. I always wanted to take the time to choose who is gonna be the father of my children. I think that God could have taken Mika at any given point in time. However, he kept him on this earth long enough to fulfill my dreams. Now I have my two girls. I have Gabby. I have Gabby's mom. And I have Gabby's sister. All that thanks to Mika. You know? God has really blessed me. He has blessed me. Mika was not perfect. No one is. But Mika was a good husband and he was a great father. He was perfect for me. God was patient and he waited 41 years. 41 years, just long enough to take care of me, to show me unconditional love on this earth. My love with Mika is like no other. But God made that possible. I'm not gonna pretend like things are not hard. In reality, things are really, really tough. Things are hard. But I know that God is walking with me and He won't let me fall. You know, Mika was able to fulfill his mission on this earth, and he was able to spread love and joy all around him. And until my mission is complete, I will continue to walk in faith. Today makes it exactly 8 months since Mika died and left us. I dreamed about him last night. We were chilling, having fun with the kids and playing around and just typical day at the house, just enjoying each other's company. But the whole dream, I had no idea he was dead. It wasn't until I woke up at 6 o'clock this morning and I tried to embrace him and I threw my arm to try to grab him. And I opened my eyes and he wasn't there. You know who was there though? My two girls. God put them there to be my little lifelines. When I snapped back to reality this morning, it was like Mika had died all over again. My heart was so heavy. This is the kind of pain I don't wish on anybody. Nobody deserves this kind of pain. But I know that God is faithful and He's going to get me through this. When I pray, I don't pray for strength. I pray for peace of mind. I pray for understanding. I pray for compassion. But most of all, I pray for love. And I pray for God's love. I don't pray for strength.